Se maladi sa yo menm, yo toujou fèt pou moun vre, men gen nan nwa toujou difisil pou l pran. E nou menm tou, nou tande radyo, nou konn kòman pou nou fonksyone, nou fonksyone nan jan nou ka fonksyone a. Paske ou konnen bagay yo se yon viris li ye, jis li gen yon jan pou mennen tèt ou. Tanzantan fòk ou lave men w pou fè yon seri de aktivite. Bon, jis sa a, m panse nou ka jere l. Dayè se andeyò nou ye, nou gen vye sitwon nou, nou gen tout kalte bagay nou, nou gen vye lalwa nou. Ou konprann? M panse depi w andeyò, bagay yo plizoumwen. Paske m panse lanati fò anpil. Se la w ka jwenn tout bagay. E nou menm Savyen, nou menm nou pa la pou nou anmède moun. Nou pa la pou nou pèsekite wadèvè moun. Men senpleman sèl bagay m konnen nou kwè nan tèt nou. Si w wè yon moun li vin atake nou, li vin pou byen, l ap soti an byen. Li vin pou mal tou, li deja prale an mal. E nou menm nou se yonn nan moun, kòm anpil moun ap pale de mal de nou, men konsa tou nou gen anpil moun k ap pale de byen de nou. Paske nou fè yon pakèt bagay ki sosyal tou. Ayè ou konnen gon bagay yo di w, sa w fè k bon an, ou p ap janm tande l. Men tout sa w k fè mal yo, w ap toujou tande yo. Mwen menm se yonn nan nèg, m panse tout moun konn kiyès li ye deja. Sa vle di ke ti mepri ap anmède m, e tout moun konnen kiyès ki fè m bandi jodi a. M pale, tout moun konn reyalite a. Menm komisè gouvènman an konn reyalite a. Li konnen kiyès ki fè m bandi jodi a. Li konn kiyès ki te ba nou zam. Li konn kiyès ki te mete nou nan sitiyasyon nou ye a. M pa panse jodi a la, e pou komisè a ta di l pa konn anyen de nou. Ti Mepri li menm se koz de Pwofàn. Li vini pou afè de 1 milyon konbyen goud. Pwofàn pran l pou pa rapò m ap site non l, nan jan n gate avni m. Epi jis li wè l pa gen de rezon se Ti Mepri pou l met anfas mwen. Men jodi a nou menm nou pa nwi. Men fò Ti Mepri byen moute tou. Se pa manti pou l ap fè. Bagay li pa konnen. Antanke yon jounalis, m panse si nèg la ta bezwen konnen m mouri, li t ap vini Savyen pou l konnen. E pa jodi a antanke jounalis, nou rive jodi a Savyen, nou wè tout reyalite yo. Wè sa m di w? Sa a m ap toujou mouri avè l, l ap toujou nan kè m. Paske se Pwofàn ki fè tout bagay sa yo rive la. Jodi a e li k fè m bandi. M pa gen rezon ni pou m maske, ni pou m met bagay nan tèt mwen. M oblije parèt klè. Paske si m konnen m se yon premye bandi, si m se yon dezyèm bandi, Pwofàn se premye a. Si Pwofàn se yon dezyèm, mwen m se premye a. Paske mwen se konsa m ta panse Leta ka sipoze pran l. Pwofàn se depite komin Ti Rivyè. Kèk tan, depi avan eleksyon, eleksyon fin fèt, nou toujou ap fonksyone ansanm. Kondisyon yo pa ale byen. Jis lè misye m ap fonksyone a misye, misye bezwen se moun pou m ap tchwe pou kòb pou li. Ou wè sa m di w? Sa vle di misye pa t kondisyon sa yo l te gen avè m. Misye te gen kondisyon m ta pral mete nan chèf mekanik anndan ODV a. Ou wè sa m di w? Apre lè l fin eli, li fin bon. Li vin wè se li te di depi l te bon, non tout te bon. Men lè l vin bon, li vin bon pou li sèl. Pandansetan li vin bon pou li sèl paske l te di se li e nou menm ki ta pral chèf mekanik anndan ODV a. Paske m abitye ranje machin pou misye deja. Enben jodi a, lè misye fin bon, li pa gen de bagay l ap fè non. Se peye l ap peye moun, li di w al tchwe entèl pou li, pou tan kòb. Gen defwa m pran kòb la, m pa fè djòb la. Lè l vin wè vrèman vre, chak djòb li ban m fè, l wè djòb yo pa fèt. Li vin santi ke nou p ap sèvi ankò. Lè l vin di e pa m pa tiye tèl moun, m di non monchè, e pa konsa, e pa randevou sa a nou te genyen. Nou te gen randevou, e lè w fin bon, ou t ap ban m chèf mekanik anndan ODV a, e ou konnen se yon pwofesyonèl m ye. M ranje machin pou misye deja. Misye gen plizyè kamyon dlo la e mwen k konn ranje yo. M konn fè transmisyon ladan l, m konn fè plizyè lòt travay pou misye. Enben jodi a, misye vin wè l mete m nan ka sa. Ni Leta ayisyen pa di anyen, ni gouvènman an pa di anyen. Tout jounen prezidan ap tande m ap di sa nan radyo. Ni yo pa, yo ta mande nou mesye kisa nou vle? Pandansetan depite a te fin fè nou sa. Kisa nou vle pou nou ta chanje? Leta pa janm di nou anyen. Men nan gran peyi, lè jan de bagay sa ap pase, Leta toujou pwopoze nou, toujou mande mesye poukisa n ap goumen, poukisa n ap lite a. Epi lè nou mande kisa nou bezwen an, epi Leta li menm li byen dispoze l, li fon mwayen. Sèke si m ka prezidan baz la, se mwen menm ki fè tout nèg sa yo k dèyè m nan. Men konsa tou, si e te nan mekanik m te ye tou, se konsa tout nèg yo t ap vini len apre lòt dèyè m. Wè sa m di w? Paske nou menm nou fè sa deja. N ale nan lekòl Savyen an, nou ranje baryè, nou fè plizyè bagay. Nou panse Leta, nou mande lekòl pwofesyonèl lontan. E pa sèl lekòl pwofesyonèl sèlman. Nou mande dlo potab, nou mande elektrisite, paske nou menm nan zòn nou an, gon seri de bagay nou te konn fè. Nou te konn gon seri de bagay kawòl, krèm, avèk kouran, nou te konn kiltive yon pakèt bagay. Wè sa m di w? Jodi a la, ou ta andwa ou gen kouran lakay ou, ou gen frizè oubyen ou gen yon frijidè, ou pa dwe wè moun nan ale, epi yon de twa moun vin lakay ou, ou plen yon iglou ba li, ou plen yon iglou krèm ba li, ou plen yon iglou kawòl ba li, jis lè w wè l vini, ou wè l pote yon 3, ou wè l pote yon 400 dola ba ou. Men avè kouran an kounye a jodi a la, nou manke yon pakèt bagay. Avè dlo potab la, nou manke yon pakèt bagay. Lè m manje, vant mwen toujou anfle, lè vant mwen byen plen, m toujou anfle. Men sinon sa, m pa malad nan okenn anyen. M dòmi byen e m fè tout afè m byen. M panse si nèg deyò yo ta konnen m malad, yo t ap gentan okipe isi. Paske m panse se mwen menm avèk jeneral la, avèk twazyèm jeneral la, avèk dezyèm jeneral la, nou pa anpil. Bon, mwen menm lakay mwen, m si tèlman alèz, m panse mwen menm m pa gen nan men moun m pa manje isi. M pa gen nan men moun m pa bwè. Wè gode m, wè kote gode m te ye sou ban an, annik nou ka chita la, m di yo, al pran tèl bagay tèl kote pou mwen. Paske m pa fè moun nan zòn nan anyen. Ou wè sa m di w? M panse si m te fè moun nan zòn nan bagay, menm si gen goumen, ou konnen gen moun ki pa ka tande bri. Gen moun ki mawon. Men moun ki ka tande bri yo, w ap wè yo tout nan zòn nan avè m. Ou wè isi la, nou gen timoun m ap peye, ki lavil n ap peye lekòl pou yo ye? E nou gen moun ki malad isi la, ki prèske, e sa fè m di w sa, paske lè w wè ou fè byen, l ap difisil pou anpil moun konnen. Se sèl Bondye sèlman ki ka konnen e ki ka ba w benediksyon tou. Ou wè lè w fè mal, yon sèl mal lè w fè, li vo mye 30 byen w te fè. Men m panse yon sèl mal la pa ta ka vo mye 30 byen vre non. Men pou parapò lèzòm, paske menm si yon moun te fè byen avè l la, l pa pwòp pou l di monchè Odma te fè byen avè m non. Men li ka plis di w si m te fè yon mal avè l, li ka plis esplike w sa. Ou wè sa m di w? Mwen menm m gen 39 an. Ou wè sa m di w? Mwen menm m fè jeni mekanik. E mwen menm, m panse se nan dènye ane sa yo la ou ka tande Odma bandi. E pa t bandi m te kiltive, ni pou paran m tou. Ou panse yon paran m ka al achte yon zam konsa ban mwen? Hum? Sa e pa konsa m te genyen l non. Tou nèf wi. Zam sa a vann 6000 dola ameriken. 6000 dola. Sa a rele Galil. Galil. Ou wè sa m di w? E pou m moutre w trè fò, w ap wè kote l make sou li. W ap wè sa a make Police Nationale d'Haïti. Wè lè Nèg Pwofàn t ap vin ba nou l nan, wè kote l t ap bat pou l efase Police Nationale d'Haïti a? Pa kou zam pa m sèlman. Sa a se yon zam m kenbe nan men m, tankou si yon foul moun ap vini m ka pase l. Men vrèman zam mwen an se fal. Fal la, li pa avè m la, li yon kote la. Lakay m fè foto avè l. Ou wè foto a? Yon bout pantalon jean, li annik pase nan kou m desann. Epe a la lakay mwen. Sa vle di ou konnen nan basen dyab la, e pa ba yo ka met deyò konsa. Zanmi m, depi w tande yon chofè mouri, pa mete nou ladan. Paske nou menm se malere nou ye, n ap defann tèt nou. Nou ka pran yon machin deyò a, nou fè 50 mil goud, nou fè 100 mil goud, san ke vi moun nan pa menase. E ou mèt si e sèten yon nèg te mèt te pran machin nan al vin avè l, m p ap kenbe chofè a menm pou yon minit. Paske non kidnapin nan m pa bezwen. Pito yon nèg di m bandi m tout bagay. Men w pa ka vin jwenn yon moun lakay mwen pou di w jwenn yon moun sa e moun Odma kidnape. Kèlkeswa yon chofè l ap di sa la. L ap di w yo pran machin nan nan men l, nèg yo lage l ale. Avè, si moun nan pale avè nou, nou mande moun nan 50 mil goud. Paske l konnen fòk nou fonksyone, nou pa ka soti al, nou pa ka travay, nou pa ka fè kenn aktivite. Fò nou viv e moun nou. Kiyès ki pa ta renmen alèz, mesye? Kounye a pandan m ap pale avè nou la, m pa ta renmen tou moute machin la m al Senmak oubyen Pòtoprens. Se pa yon Ayisyen m ye? Pandansetan m rete nan, si m al Senmak la, fòk m pati tou prepare. Paske m gentan konnen m pral fè yon pakèt fas. Ou wè sa m di w? Men èske ou panse m pa ta renmen alèz, m ta annik pran moto m la avè jeneral la epi nou plonje Senmak? Ki moun ki pa ta renmen alèz, mesye? La a sèlman nan tou sa m ta renmen ret viv? Parapò e la k pi bon pou mwen, m santi yon nèg pa ka vin mete la a sou mwen. Ou konprann? Men mwen m ta renmen alèz. Nou ta renmen pou tout timoun alèz, al lekòl alèz, fè tout aktivite alèz. Men m panse si Leta t ap pran responsablite l, sa t ap gentan regle deja. On jou, si Leta ta rele nou pou l ta poze Pwofàn kesyon, ou pa panse tout bagay te gentan klè? Nou tout ka chache travay pou nou fè. Se ki pwomotè. Pase mwen m pa t konn anyen. Tout moun ki nan zòn nan ka di w sa, tout moun Senmak ka di w sa, e Senmak m t ap travay. Pwofàn, e machin sa k boule la a? E misye peye nèg yo vin boule machin nan. E machin sa ki te boule la a? Sa vle di pandan nou pati, n al regle yon bagay, vini nou vini, yo di nou men nèg yo gentan anvayi isi. Lè nou rive, nou gentan jwenn yo rive nan lakou sa a la. Yo gentan boule de machin sa a. Bon, an premye lye sa a komisarya Ti Rivyè a nou t ap travay. Ou wè sa m di w? Sa a komisarya Ti Rivyè a nou t ap travay. E nou te gen enspektè Ti Montas. Se misye ki t ap dirije komisarya Ti Rivyè a. Misye te lage nou nan men Ti Montas. Wi, jis tankou nèg yo andwa pral fè yon arestasyon la a, tankou kote a twò di, e nou menm yo mete devan. Wi, nou tiye yon pakèt moun pou komisarya Ti Rivyè a. E m ka ba w egzanp, Wè sa m di w? Nou tiye yon pakèt moun. Tankou komisè a, enspektè a, enspektè Timontas. Ou konprann sa m di w? Komisè se tout, se tout te Senmak. Timontas te Tirivyè. Enspektè a. Sa vle di nan lè kounye a la, pou n ale, pou n al fè tout bagay sa yo. Nèg yo gon vòlè k konn pran machin, se nou menm k al pran machin nan nan men nèg yo pote bay, rele komisarya vin pran nou. Komisarya a konn dèyè nou menm nan devan. Men, la sèl choz ki vin tchwe bagay yo pi mal, nan lè nèg yo vini, yo vin wè kondisyon yo te gen avè nou an, yo p ap ranpli l. E nou menm nou se nèg ki fò tou. Wè sa m di w? Epi nèg yo vin sènen kay mwen la. Se la a m te rete avè madanm mwen. Lakou sa w ap gade a la. Nèg yo vin sènen kay mwen avè yon, nou sonje yon polis Senmak ki te mouri. Sa a vyen pandan nèg yo vin sènen kay mwen nan 2 zè 23. Lè nèg yo vin sènen kay mwen, nèg yo di m soti p ap ban mwen anyen, p ap ban mwen. Ojisman m tèlman kwè nan tèt mwen, m soti. Soti m soti a kout bal mayenn, yonn nan nèg yo tonbe. Epi lòt nèg yo kouri kite lakou a. Wè sa m di w? Enben men mete nou menm avè lapolis nan divizyon an dabò. Bon, videyo sa a se yon videyo viktwa. Fòk videyo sa a te ka fèt. Konn sa k fè fòk li te ka fèt? Parapò nèg yo tèlman anmède nou e tou chak kote yo pase yo toujou di y ap vin kraze Savyen. Chak kote yo pase yo di y ap vin kraze Savyen, y ap vin boule, y ap vin kraze. Jis lè yo vini, yo vin goumen avè nou. Nou menm ti sa w wè a la nou pa anpil se nou menm. E nèg sa yo, yo vin avèk pase 1000 moun. Yo vin anfas nou vin goumen. Jis lè yo pa ka kenbe ankò nou tire ladan yo, yo kouri. Nou oblije nou menm nou fè videyo nou, nou pran nèg yo n al rache yo nan Kafou Savyen. Enben videyo a se pou yon viktwa, sa vle di yon kontantman paske nèg yo te tèlman panse yo t ap tchwe nou tout nèt. Paske yo konnen nou pa anpil, yo konnen menm sa yo te fè nèg Anèl yo se menm bagay yo ta pral fè nou. Men fò yo konnen nèg Anèl yo menm yo pa moun isi. Wè sa m di w? Yo gen yon lòt kote nou ka ale. Nou menm, olye pou nou ta kite zòn pa nou an, pou nou ta al viv yon lòt kote pou yon nèg sanble tiye moun n ap tiye nou. Grenn sa grenn kiyès nou di l ye? Ki fèk anba l, anpil. Swa nou t ap rache kè yo, nèt tout anba l nèt. Gade la ankò, ap gen la ankò. Aye pran tèt mak, tèt mak, pran tèt mak. Aye grenad yo. Aye grenad yo. Sa fè nou pa janm jwenn ti mepri vre, li pa janm vini vre. Kote jwenn grenad sa? Nou pa gaspiye l pou vakabon. Kote jwenn grenad sa? Ou konnen nou se nèg. Ou konnen nou chaje kontak. Ou konnen peyi a se pou nou. Nou tire yon grenad deja? Hein? Etwal te ye. Nou te ba yo youn lakay yo, nou te boule. Nou boule yon kay lakay yo. Bay jeneral non grenad. Bagay cho non men. Men sa e fal ti mepri a, men fal la. A e fal ti mepri a. Konbyen katouch sa tire pa segond? 21. Sa e zam sourit la. Men zam sourit la, men zam sourit la. Aye nèg nou vide atè nou pran yo. Aye zam sourit la. Aye nèg nou vide atè nou tire nou pran yo. Kote w ye a m ap pran w. Kote w ye a m ap pran w. Ya, men kote w a. Sa e misye k mouri a, ti kalan wi. Kote w ye m ap pran w zanmi. Sa e ti kalan. Misye prezidan Jovenel wi, kote l ye a m ap pran l wi. Se sa nou enstale yon tèt kay. Wè sa m di w? Nou enstale nèg, epi kèlkeswa kote w ye, epi nèg anlè ap fè travay li. Wè sa m di w? Sa depi w byen ap kontwole nèg la, e depi w wè ti kou a pase, annik se lage. Gen pe nèg ki pa la, materyèl yo pa la. Sa se snaypè. Sa m di w? Zam sa konbyen l vann? Zam sa vann 10 000 dola vèt. Zam yo pa la. Èmòn yo pa la. Sa e pa zam non goumen nou met nou enstale yon nèg anlè yon tèt kay tankou pou teke kèk grenn nèg. Ay zam a chèn li ye. Misye kap di konbyen bal li pran m di son sèl grenn bal se chak lè w Non li gen chèn pou li, li gen chèn. Non. Sa la gen 16 ladann la. Sa al fonksyone avèk li gen 16 men li gen yon blòk chèn pou nou enstale anlè. Nou dwa annik retire mouda epi nou annik foure tèt la epi on nèg kenbe chèn nan kòm sipò. Kòman retire bouda? Non. Pa retire l. Non ka oh. Pa fè sa monchè. Non. Sa w di la? A nèg la konn de zam nan. Di la. E la yo annik foure blòk chèn nan krap. Avèk yon seri de bal M50 epi se bal k ap mate frè. Wè sa m di w, annik foure tèt chèn nan la krap. Wè sa m di w. Oh. Bagay cho. Dèyè a la, nan yon wout lòt bò a. Kamyon forad la e pou misye, sa e menm a Sentàn. Ay grann Sentàn nan sa. Grann Sentàn la, kounya m fout bal nan mouda l. Non, nou pa fè anyen an kachèt. Nou pa fè anyen an kachèt. Konsa nou fè afè nou. Nou fè tout afè nou lib. Se menm, menm, wè sa menm kanal la ankò. Wè yon kanal? Ki kote dlo a ye? Ki kote dlo a Jan Deni? E pou kisa louko te di nèg sa yo mouri a e nou manje yo a? Men bis la wi. Louko Dezi pa vin pran avè yo. Talè m pral soti sou bis la la, si grenn Sentàn te kanpe nan wout la, m te fout kraze li. Bis la yon bis k ap mache nòmal li ye. Wi, li nòmal wi. Li pa gen non. Li pa gen non? E sa m di w yon bis ki anfòm li ye, li pa gen okenn pàn non jan m wè l la la. Sa vle di e konsa nou ye frè. Pase nou menm fòk nou fonksyone, fòk nou bwè, fòk nou manje. E bandi nou ye, nou pa ka lòt. M pa pran ye. Wè sa m di w? M pa mache ba. Sa lè yo voye l bay pè yo, yo voye l bay mè yo, nou pran yo, nou separe yo bay moun, epi sa n ap bwè yo, nou bwè yo. Wè sa m di w? Fòk nou ka fonksyone. E, fò nèg yo pran lòt kamyon mache, kamyon bay bwè ban m. Nou gen kèk tan nou pa bwè non. Kèk tan. Non tankou lè n pran yo, e bwè n bwè nou tou. Wi, se bay pèp la. Sa vle di si sa plen byè ladan l, chak. Ou pap ka pase. Men kòman kanal bouche ou pap ka pase. Ou wè nèg yo di w ke nou kenbe dlo yo. Kanal la tèlman plen wè sou wout la dlo ap vide. E kanal la sa yo, tal Jan Deni an. Kanal Wè ti mepri ap di ke m kenbe dlo. Tout se kanal la kouze tout nèt. Tout ligne tè sa yo la ankò. Wè kanal sa la, lal jis Priza nèt. Priza. Tout gran drak. Èske yon dlo konsa leta pa netwaye kanal la, èske dlo sa ap ka sikile pou l al jwenn yo? Yo di se nou k koupe l. Ki bò ou wè nou koupe l? Èske wè gen dlo ki sa? Se dlo ak twòp k ap vide twòp la k fè m pa fè w avanse plis pou wè wi. Sa vrè reyalite a. Sa nou menm pèp la oblije bloke sa pou dlo pa tonbe isi, pou yo ka fè ti jaden. Pou yo pa fè ti jaden. Sa yon bèl wout wi, jan de limyè. Sa netwaye konsa, sitou kounye a lè moun yo ap benyen la, fòk moun yo jwenn kote pou yo.